Monchè gason mwen, kòman nèg ye? A, ou konnen nèg la ap gade ap lite. Monchè, m ap mache lontan la nèg. Vre, vre. Monchè, sa konnen k pase. Mwen m vin lakay ou. M pa vin pou lòt bagay. Ban m tou mete w alèz. Monchè, yo di, sa m vin fè a, yo fè m konnen depi m rive la, m pa kapab. Monchè, se yon jèn gason mwen, m se chay mwen m fè nan lari a, pandan m ap netwaye soulye mwen. Pou kèk moun, monchè, gon yon gason ki rale chèz mwen, ki kraze chita m. Kounye a m pa vin la pou lòt bagay, si l kraze chita m, mwen menm fò m enpeche l viv. Monchè, se ou k pral konnen kijan w ka ede m nan ka sa. Pa gen pwoblèm non, m ap ede w, nenpòt jan w vle m ap ede w. Ou ka fè tout bagay. Oh wi. Bon, pa gen pwoblèm non, mwen menm e travay m vin travay. Isi a la, m pa manyen anyen ki frèt mwen menm. E sa m di w la? M pa manyen anyen ki frèt. Se moun sa yo m t ap chache a. Oh, bon, depi m di w mwen menm. Depi m di w. M menm m pral travay pou w la. Non, men pa gen pwoblèm non. M pral travay pou w, ok? E sa m t ap chache. Ou pa ka di. Oh, apa solèy gentan fin kouvri m nèt non men. Chita lòt bò a vit. Ay m poko fin. Bon m ba w sa pou pale pawòl ou. Pale koze matant. Jete yon ti kleren, wi. Pale koze. Ok. Ok, baba. Pa rele granmoun. Pase m pa gen anpil pawòl, sa m bezwen li m tout. Gwo dyab yo, ap vini yo la. Se dyab baka, yo m ap rele jodi a la. Awo, awo, awo. Kote gwo lwa, kote gwo lwa, kote gwo lwa m ap rele yo jodi a la. Awo, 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 awo. Kote gwo lwa, kote gwo lwa m yo. Gwo lwa m yo ap rele nou la. Dènye granmoun nan fè. Ey, fout tonnè! Fout! Sa pase isi a konsa? Ey, m pral tann vèlen mwen. Ey, m pral tann vèlen sa. Sa m tande rèl o. Ey, m pral tann vèlen. Ey, m pral tann vèlen sa. Sa m tande rèl o. E pou ki rèl la menm? E pou ki rèl la menm? Paske yo pa respekte grandèt. M pral tann vèlen sa. Ey! Pral tann vèlen sa. Sa m tande rèl o. Ey, pral tann vèlen sa. Ey, pral tann vèlen sa. Sa m tande rèl o. Ey, pral tann vèlen. Ey, pral tann vèlen sa. Sa m tande rèl o. E pou ki rèl la menm? Se sa bèl gason, se sa. A fout gen rèl isi. On considère qu'il est question de la nature spirituelle des humains ou l'image de Dieu représente uniquement le fait de représenter Dieu administrativement ou la relation spirituelle de Dieu avec notre prochain. Ces compréhensions sont exactes, mais elles permettent de Yo, atis sa gen la. Yo, zanmi, sa k pase? Yo! Ki pwoblèm ou menm? Oh! Bon, m vin la, m ap salye w, men ou pa janm reponn, kòmsi e gwo nèg ou. Bon, sa frè. M panse reponn ou pa t ap reponn. An pasan, mwen ap byen fè ti lekti la, bòs la. Mwen ap frape. Yo, atis, an pasan, premye fwa mwen nan zòn nan, men, fon ti pale m de ou non. Bro, ban m kontwòl ou, men premye fwa mwen nan zòn nan. Pale m de ou. Bon, so, ban m di w men, pa kòm w ap ensiste, mwen ensiste anpil, m pa gen pwoblèm. Men ou se yon enstans pou kont ou, ou se yon enstans konsène oubyen ou se reprezantan lapolis, DGI, m pa konnen, m pa konnen, oubyen BLTS. Bon, ok, omwen PNH. Gad on tenten mesye, yo w ap nève m la wi menn, ki bagay kaka PNH bagay misye ap pale m la, bagay DGI. Yo wè zòn sa e zòn mwen li ye. Tande sa m di w la e mwen k jere l. Idantifye w rapid la. Epi si w pa idantifye w, w ap wè sa k ap pase w la. Bon, m di misye idantifye l, mwen l ap rale kaka li. Jèn gason! Papa! Kòman ou ye? Monchè, m pa ka di m byen, m pa ka di m mal. Sof ke m pran l la. Konn sante granmoun nan k pa twò kòrèk sèlman. Se sa. Ou vin nan bitasyon an? M pase nan zo bati a. Ki bon van gwo isi la menm? Monchè, se pa bon van, se pa movèz van. M vin la, papa, pou m vin fè yon aksyon. Yon aksyon sosyal pou m te eksplike chwal la aksyon an. Pase m gon jenn gason k atake mwen. Yon ti chèz bò dyab, se vye malere m ye. Gade, m fini nèt. Chak maten m nan lari, sa m ap fè ou menm papa? Netwaye soulye pou mwen. Gon ti vakabon, m pa konnen yon endividi. Li pran chèz la, li frape chèz la atè, l kraze l. Li kraze l, e konsa tou papa, m pa konnen pou fè machin kraze l pou mwen. Respekte granmoun. Se sa. Pa gen pwoblèm non. M ap travay. Pa respekte grandè twòp. Kòman misye rele menm? Monchè papa, si m di m konn non endividi a e pi gwo peche m te ka fè. Men sèl bagay m konnen, ou wè anwo, ou wè anba, se ou ki gen kat je, ou pa ka pa wè endividi a. Yo di m depi m rive la tou, zafè non an, zafè foto a, se radòt. E poutèt sa m vin la menm pou manje epav la. E pou machin kraze l. Pral travay pou ou. Ok gason. Pral fon limyè pou ou tande. Ok papa. Pral fon limyè sou sa pou ou. Bèl gason. Jan map gade a la. Sak pase menm? Pran nèg sa pa fasil non. Mwen yon ti nonm tou chèch papa, ou pa prann fasil. Genlè sou lòt dyab m pral rele pou poul fè travay la wi. Bon, sak ka fèl la ou mèt voyel moute pase fòm pran misye. Tande sa map diw lan. Ay pran nèg sa pa fasil. Sa pase papa, li gen sou li. Oh gason, gason gen sou li. Gason retire bon nanm li sou li wi. An e sa l fè? Wi, li met yon dyab kanpe. E poutèt sa m di w se yon machin pou fè frape l la pase imajine w machin pa konn bon nanm. Move nanm pa bon depi w kraze w kraze nèt. Pral rele yon lòt dyab pou w la. Tande, pral rele yon lòt dyab. Rele kraze brize a. Wi, m pral rele kriminèl lan pou ou. Tande. E towo sa m konnen k pa jwe ak moun. Se sa. Yo wap sa bon bale gade kaka sa a misye ap fè la. Avan m bale men so banm 4 ou banm 4 ou papa. Oh. E idantifye m di w idantifye w men gade yon kaka mesye. Kote w pral la? Sak pase men? Retire men w sou mwen. Non, idantifye w bòdè. Ou pa konn moun, ou pa konn moun menm, menn. Mesye, sa k gen la, o? Gadon kaka, gadon kaka, mesye. E moun ou pa konnen? Sa k pase? Yo, sa k pase, menn? Ah, monchè, menn, Pou dat m ap chache misye. Yo, poze, poze, menn. Yo, wè, wè. Tande, tande mwen. Wè, m gen bagay. Poze, monchè. Bon, sa k pase la? Pran tèt misye. Yo, ah, monchè, menn. Sa k pase? Sa misye genyen? Bon, sa k genyen menm? Tande kaka, m di misye, m wè misye chita la. Blòk la e blòk mwen ye, m di misye idantifye l, mwen l ap pale kaka. Kòman idantifye? Ah, ou ras, monchè, menn. Kòman idantifye? Idantifye, menn. Sa w ye, menn? Ah, men, yo, bay vag, bay. Mwen pa konn misye, non, m pa konn misye, mwen. Yo, kite. Gade de nonm. E sa l konnen l fè, se nonm li l retire, ki fè l ap mache kraze chèz malere, e tout malere a di. Li konnen l pa gen nanm sou li. Sèl sa m konnen pa gen moral. Ti kriminèl o, danjere. Kriminèl o, danjere. Papa souvan gason. Vin manyen mwen, mwen o, danjere. Kriminèl o. Ay, ay, ay. Ey! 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 Papa souvan gason, w a vin manyen ponyèt mwen, m danjere dyab la. Kriminèl o, m danjere. Kriminèl o, m danjere. Papa souvan gason, w a vin manyen ponyèt mwen, m danjere. Kriminèl o, m danjere. Kriminèl. Ey! Kriminèl o, m danjere. Kriminèl o, m danjere. Papa souvan gason, vin manyen ponyèt mwen, m danjere. Kriminèl o, m danjere. Kriminèl o, m danjere. Papa souvan gason, flanke ponyèt mwen, m danjere. Gason, kòman sa ye? Nou konnen la, n ap gade, n ap gade, bagan la. Se ou k rele m isi a? Se ou menm, e mwen menm menm papa. Nèg ap chache sa. Se mwen mèt kriminèl. Ay, e towo sa menm m t ap chache a. Yo di m kriminèl pa jwe ak ou. Pase gon dyab la k parèt talè a. Li fon limyè pou mwen, li di m gon endividi m gon kont avè li. Monchè, li p ap ka manyen m pase li retire nanm li. M konn kriminèl pa nan lòbèy sa li. Se mwen mèt kriminèl. Mache lannwit, mache lajounen. E towo a? E towo, e towo krimi, e ou m bezwen menm. Mwen menm, pa bò isi m pa jwe. M konn sa, m konn sa. Se mwen aji mal, mèt kriminèl m pa jwe. M konn sa, m konn sa. Gade, bò sa sou de ti chèz. E sa menm, e sa menm m bezwen. E sa menm m bezwen. Pa fout respekte m. Tafya, jete yon kout. Sou non enpav la? Wi, menm si w pa, m pa konn si w konn non li. M pa konn non li, sof moun ki fè m mal la, papa. Mèt kriminèl, m jete yon kou. Te mèt yon kou sa l ap gagannen li, e pou n touye tou. Ay! Gade, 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 misye pou de fim. Misye pou de fim.